Frero, e konsa lè Ayisyen te vòlè menn. Èske w te konnen gon seri de moun k ap tann jan de moman sa yo menm nan moman moun nan pwoblèm, nan moman kòmsi m ka di w moun bezwen èd, moun bezwen soutyen, yo menm menm yo itilize menm moman sa pou yo fè pwòp biznis pa yo? Kòmsi yo pa kyè de anyen. Aktyèlman la, tout moun gen GoFund. Tout moun nèt gen òganizasyon. Tout moun nèt gen fondasyon. Lajan ap soti pasi pala pou moun nan regle afè pèsonèl li. Bagay sa te pase an 2010. Ou la? Men, je moun potko kale. Mwen menm, m pa di m ka ede tout moun, men mwen menm pou kote m soti an, Jeremi, m vle bay èd mwen avèk moun m konnen m ka fè konfyans. Ou la? M gen òganizasyon la m konnen k la k rive. Ki just bezwen fè kòb yo. M pa konnen si Jean Jean Roosevelt oubyen Wanito, bon, Jean Jean konn fè sa. E kiyès lòt moun ke de konfyans ankò? E ki prè pou ede moun ki gen pwoblèm. Dayè, m ka di m kòmanse pa Jeremi. M pa konn kijan sa ka vin ye demen. Ou wè sa m di w la? M gen 1000 dola ameriken. Janjan, si w konnen e ou pral ede moun Jeremi, paske m te ka ale, m te ka ale, m te ka ale kòmsi fizikman men e l ap vin, l ap vin twòp trajè, ou konnen se Sendomeng mwen ye aktyèl, e desann epi pou, yo li p ap bon pou mwen, ou konprann? Men jan m abitye fè l, m te fè l dènyèman pou moun Matisan yo, m pa ka ale men m bay èd pa m. Ou konprann? E jan m di a, m kòmanse pou Jeremi. M pa konn kijan sa ka vin ye lòt semèn oubyen aprè lòt semèn ankò, nou konnen. Dayè, peyi, nan, m ka di w nan peyi a e konsa l ye. Moun ki gen plis volonte, se yo ki toujou gen mwens posiblite. Ou konprann? Ou ka gen bon kè, ou ka anvi ede, men domaj, e mwayen yo fè w defo. Men kanmenm, a ti kras sa w genyen, m panse, e li ka fè anpil bagay. Antouka, Ayisyen, mwen m ap di nou sa. Peyi a se peyi nou li ye. Se nou menm ki pou ede peyi a. M pa kwè se menm nou menm ki pou ede, ap, kòmsi k ap itilize moman difisil pou nou fè lajan sou moun ki an bezwen. Li pa fè sans. E m p ap ban n manti tou. E jan de kòb sa yo n ap fè a, li p ap beni. Li p ap beni menm. E nou gen anpil pwoblèm. Pwoblèm nou grav anpil.